bay demisyon li. Ok, donk aprè e tout sa yo ki fin pase nan peyi yo, se byen grav. E m ap atire atansyon nou pou m di nou klè ke Léon Charles, se pa ale l ale l al mete kò l on kote. Okontrè, se pwomosyon ke li pran. Se byen domaj, on peyi tankou Ayiti, se moun ki pi enkapab yo, se moun ki pi ensousye yo, se moun ki pi enkonpetan yo, se tip de moun sa ki toujou nan figi moun. Donk, pa panse ke Léon Charles li menm li just kite PNH la ke li fin kraze davantaj ke moun ki te pase avan l yo te kòmanse kraze yo. Ok, pa panse ke li menm se yon kote l al rete, l al reflechi avèk sò li. Non, se pa sa ke l ye. L al yon kote byen detèmine, l al kontinye djòb li, tchoul blan ke l te konn fè a nan OEA ou ankò nan nenpòt lòt biwo ke li menm li te ye avan. E yon lòt bagay ankò, e se grav, se ankò grav pou nou wè byen nan ki sitiyasyon misye revoke, ok, ou ankò ke l bay demisyon l. Se pa ni 12 mas kote ke anpil polisye pèdi lavi yo nan Vilaj de Dye. Se pa lanmò plizyè polisye k ap tonbe nan lari yo ki fè misye bay sa yo rele demisyon li. Se pa pil moun k ap mouri nan lari yo. Se pa pil asasina k ap fèt nan zòn, nan geto yo. Se pa pil zak kidnapin ou ankò ensekirite a ki fè misye bay demisyon li. E ankò plis, se pa menm 7 jiyè ki fè misye demisyone. Nou konnen 7 jiyè, donk anpil polisye mouri, anpil moun kidnape, anpil moun tonbe. Nou menm genyen prezidan yon repiblik ki tonbe sou administrasyon yon nèg, li pa menm bay demisyon li. Menm lajistis pa menm rele l menm. Se pou nou demontre w ke konplo yo, ou ankò, donk, m ap di nou sa klè, donk, misye tèlman t ap byen sèvi sistèm nan, ke menm li menm, li vin tounen yon fason, donk, li vin entouchab. Li vin entouchab. Ok? Donk, nou pral wè byen, donk, se apre yon deklarasyon yon nèg nan SDP, yon nèg ki fin fè pèp la mache kont mache, fè trennen kont trennen, kounye a li menm li mare sosis li ansanm avèk yon gouvèneman. Ok, donk se misye ki mande pou Léon Charles bay demisyon l. Donk se byen malere. Donk m panse byen mwen menm, olye pou Léon Charles ta kapab jwenn pwomosyon ke li pran la a, bon, n ap viv ann Ayiti, nou konnen kòman bagay sa ye. M panse li t ap pi nòmal pou Léon Charles ta mete l disponib pou lajistis kapab fè travay li, pou rele li. E si efektivman vre, anpil polisye, anpil moun ke yo asasine ann Ayiti, yo gen fanmi, ok, yo te gen yon moun ki te sousye de yo, m panse li vrèman nesesè pou paran ti mesye 12 mas yo, ok, ta pran yon bon avoka, ok, donk pou trennen Léon Charles lajistis, pou l reponn kesyon lajistis. E menm moun tou petèt ki senp sitwayen e nan peyi a, yo ka rele Léon Charles lajistis, ok, moun ki swadizan men yo pa tranpe nan lanmò prezidan, yon nèg ki te direktè PNH, ok, donk kote ke li te gen tout sèvis ransèyman peyi a o sèvis li. M panse tip de nèg konsa, yo ta sipoze dèyè bawo ap reflechi pou yo konnen kòman yo pral reponn kesyon jij yo, ok. Bon, pou tip kounye a ki fenk monte a, sa se avi pa mwen sou kesyon Léon Charles, ok, sou tip ki fenk monte a, pou m onèt ansanm avèk nou menm, non l mwen pa konnen. M pa menm konnen non misye, m pa konn kote l sòti, ok, donk, selon les ouï-dire, m kapab konnen ke li te sòti Jeremi, li te sòti Okay, donk se pa yon tip ke m vrèman mwen menm mwen konnen e twòp de li. M ap ranseye mwen plis, ok, gen moun ki nan antouraj misye ke m konnen, k ap ban mwen kèk ti enfo. M pa pral fè menm jan ansanm avèk anpil lòt moun, ou konprann, donk ki ap fè yon bagay rapid vit, gentan mete yon tikèt, yon chapo. Bon, se byen, se si ke pase w pa ka detache ansanm avèk pase w. Ok, men mwen menm m bay misye menm yon delè, yon delè de 60 jou pou m wè e kòman sa ye. Menm lè mwen menm, m te kont nominasyon Léon Charles, ok, men m te toujou, depi l te fin nome a m pa ka fè anyen pou sa ankò. Premye bagay ke m te fè, m te ba l yon delè de 60 jou pou m wè kòman li menm li pral reyaji, ki satisfaksyon ke li ap pote avèk enstitisyon sa ki malad la. Mwen menm se menm jan tou avèk tip sa ki fèk monte a la. So, avan menm ke m bay avi pa m sou li, avan menm ke m di yon bagay sou li, bon mwen kite li ale, donk yon delè de 30 jou, pou m wè ki repons li pral pote avèk enstitisyon sa ki malad la. Ok, nou gen yon enstitisyon kote ke nou gen plizyè, e tout polisye onèt, ok, donk sanse vle abandone. De nos jours, depi w pale avèk yon polisye, li plis anvi di w, hey, se paspò l l ap prepare pou l al fè yon demann viza, pou l lage l Chili, lage l Brezil, lage li Meksik. La nou gen anpil polisye ki tonbe Meksik, ki toujou an kontak ansanm avèk mwen dayè. Ok, donk nou sonje byen lè, dènyèman la, lè gen anpil Ayisyen ki te anba pon Texas la, nou te al akeyi kèk. Ok, donk nou gen anpil polisye ki deyò, malerezman, e ki ta sipoze ap sèvi peyi a. E nou vin wè byen moun yo, yo anvi lage. Paske yo pa santi yo gon kapitèn, yo pa santi yo gon moun k ap panse pou yo. E pa etone nou ke anpil, anpil polisye ap oblije lage yo la nan Repiblik Dominikèn. Ok, donk yo pral chèche kisa? Yo pral chèche yon repo paske donk yo p ap byen touche. Yo pa gon yon bon kondisyon de vi, ok? Donk yo pa gen moun k ap panse pou yo. Nou ka konprann sa. So, m panse byen, anplis tou, donk, youn nan lòt travay ke petèt whatever DG k pral monte a la, li ta sipoze fè, se kole enstitisyon. Paske se yon enstitisyon ki divize. Se yon enstitisyon ki vrèman divize antre li. Eseye mete tout moun nan, bay tout moun yon sètèn asirans, ok? Donk pou fè santi ke y ap fè djòb la nan onè li, ok, ke y ap fè djòb la avèk tout kyetid, san ke ou pa oblije pè de kisa k ka rive w nan lari. Hey, si yo fè yon aksyon, donk yon aksyon ki jis, donk nou pa konnen yo pral gen enspeksyon jeneral dèyè yo, yo pa konnen ke yo pral gen komisè di gouvèneman dèyè yo, ou nenpòt jij, ou nenpòt vye politisyen abolotcho, ok, pral fè pawòl sou yo. So, m panse byen, whatever DG k pral monte a la, se sa l pral gen kòm travay pou li fè, pou l asire mesye yo pou vin yon kapitèn. Epi gen yon lòt dosye ki anndan PNH la ki vrèman enpòtan, m panse byen se kesyon desitire gang ki anndan PNH la. E mwen menm mwen kondane li, m kondane li anpil polisye jounen jodi a la non yo ap enplike nan yon seri de vye zak malonèt, m okouran, m wè yo, e kwè m si nou vle m p ap janm ka defann yon polisye ki pote zam, ki gen badj, ki pran fòmasyon, lefè ke w pè, lefè ke donk ou pa t gen yon moun ki t ap pwoteje w, pa gen yon moun ki t ap voye je sou ou, ou ankò lefè ke w ap jwenn ti kat anreta, w ap touche anreta pou chwazi antre nan nenpòt kò gang ke l ye a, epi w vini yon ènmi pou lòt polisye ki sibi menm fòmasyon ansanm avèk ou. M p ap janm tolere li. M kondane sa, e m panse gen yon tri ki pou fèt nan PNH la. Gen yon refòm, gen yon refòm an jeneral ki pou fèt. Gen anpil nèg ki sipoze pran prizon, gen anpil nèg tou, si se pou mouri, yo sipoze mouri. Ok, donk pou ede peyi sa avanse, pou ede enstitisyon an dekole kote ke li menm li kole a. Tip la, m pa konnen l ankò yon fwa, nouvo DG a. M ap swiv li la. E pandan 30 jou sa yo la pou m wè, 30 a 60 jou, pou m wè ki dènye demach. Men se byen, fò m di nou sa tou. Nou pa gen anyen ke n pral antann de misye davantaj. Dayè se yon tip, nan kondisyon ke l monte a, l pa byen monte. Sa se youn. Pa, li te anndan enstitisyon ki diferan de Léon Charles. Ok? Men gen twòp dout sou misye. Gen twòp sispisyon de misye. Sa se, sa, m panse gen anpil lòt moun ki te mye, ki te ka mye reprezante enstitisyon. Bon, petèt sa ka rive ke yo ofri yo pòs la, yo pa pran li, paske donk an nou di byen, nan sitiyasyon peyi a ye la, nan sa ke l ap konfwonte a la, fò yon nèg, fò gen grenn wi la pou pran yon djòb DG PNH. E m plis panse nan moman sa la tou, pa rapò avèk gouvèneman sa ke n gen an plas la, l ap pi fasil pou yo, pou yo ta gen yon tchoul, olye ke pou yo ta gen yon teknisyen ki pou ta vin nan tèt TNH la, PNH la, ki pou pran djòb sa pou fè enstitisyon mache e pou mete sekirite. Paske nèg yo pa bezwen sekirite. Ok, zafè sekirite n ap pale a, sa se mwen menm, kèk grenn nan nou menm, ok, kèk ti malere k ap soufri k pa ka vakye nan aktivite li, se nou menm ki bezwen sekirite. Men jan de nèg sa yo, yo pa bezwen sekirite vre, se blòf. Se blòf, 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 blòf. Ok, donk, an nou wè kisa ke misye pral pote, epi apati de la nou menm, nou va pran pozisyon nou. Anvan m ale, sonje m te di nou byen m p ap rete. Anvan m ale, gon yon bagay ki atire atansyon m. Ok? E youn nan bagay k ap atire atansyon mwen, se paske donk, ou wè menm jan nou wè anndan politik peyi nou, nan geto yo, nan manifestasyon, nèg ap rele viv, nèg ap rele aba, nou wè gen anpil abolotcho a, enben se menm jan anndan lapolis la gen anpil, anpil, anpil abolotcho tou. M vrèman, m vrèman santi m desi. M vrèman santi m dekonekte pa rapò avèk yon seri de nèg nan moman sa la. Nou konnen byen valè kouri ki te genyen dèyè Léon Charles. Ok, donk tout nèg te santi Léon Charles pral tonbe. Ok, epi ou wè yon gwoup polisye. M pa gen pwoblèm avèk sivil non ki fè l. M pa gen pwoblèm avèk sivil ki fè l. M pa gen pwoblèm avèk yon senp moun ki petèt k ap chèche yon enterè pèsonèl ki fè li. Men, se lè n ap gade yon pakèt bann polisye ki te konnen mizè enstitisyon t ap pase anba Normil Rameau, DG ki te la avan Léon Charles la. Kisa Normil Rameau fè enstitisyon an? Jan Normil Rameau kraze enstitisyon, pèsekite moun, tiye moun, bay manti, twonpe moun. Epi ou pral wè yon seri de gwoup nèg pou defann enterè pèsonèl yo, pou madanm yo ka al travay ou pou mari yo ka al travay, ou wè jounen jodi a k ap mete ti pankad, k ap ekri Normil Rameau nou sonje w si w te la kòm DG,